E mwen salye chak grenn zanmi k ap gade videyo sa. Se yon reyèl plezi pou nou ansanm avè w. Alò, w kapab konstate sa fè dè jou depi ke nou pa sou chanèl la. E nou la, nou la, nou poze avèk gras Bondye. Alò, kòm nou di deja, nou pa mete videyo pou mete, tankou chak jou nou kontante nou pou nou mete videyo, ke yo itil, ke yo pa itil, nou mete yo. Non, non. Jan nou te di a, nou tyen aske lòske w ap gade yon videyo, l ap itil ou kanmenm. Swa yon fason ou yon lòt, l ap itil ou. Nou di chanèl Pwofesyon Gratwit la, li la pou ede w pou amelyore kondisyon de vi w demen si Dye vle. Lòske w gade yon videyo, li kapab itil ou pou w kapab al fè kòb sou yon lòt fason. Alò nou konnen gen moun, se pa sèl tenten yo gade sou YouTube ni sou Facebook. Gen moun, se yon bagay y ap aprann paske gen anpil moun ki ofri pwofesyon gratwit sou YouTube. Gen moun ki bezwen aprann kèk bagay, men se byen malere. YouTube, pou ke w itilize megabay YouTube yo, sou YouTube, sa vle di li mande w, w ap depanse anpil kòb. Pa egzanp, si w ap swiv yon metye sou YouTube, oubyen yon pwofesyon sou YouTube, li mande chak jou fòk gen entènèt sou telefòn ou pou w ap swiv. Ni Facebook tou, pou w ap swiv. Sof ke si w gen yon wifi lakay ou, l ap yon ti jan amelyore. Men lòske w pa gen wifi, se ti minit w ap mete sou telefòn ou, se ke w ap depanse anpil kòb pou w ka aprann metye sa sou YouTube oubyen Facebook. E poutan gen yon fason pli senp ke w kapab fè, ou ka fin gade videyo a ou wè l itil ou, epi sa w fè ou download li, ou mete l sou an galri telefòn ou, epi chak jou w ap swiv metye a, w ap swiv metye a jiskaske w fin aprann li. Men pafwa aplikasyon yo mande lajan. Gen yon seri de aplikasyon pou download videyo sou YouTube oubyen Facebook, yo mande fòk ou peye pou sa. Fòk ou peye chak mwa. Fòk ou peye aplikasyon sa chak mwa, jisteman pou w kapab download videyo sou li. Alò, nou pral montre w yon fason pli senp. Ou p ap itilize okenn aplikasyon jisteman pou w kapab download yon videyo sou Facebook oubyen YouTube. N ap senp montre w yon ti fason trè senp. Lòske w wè yon videyo, ou ta renmen gade l chak jou, swa yon metye w ap aprann, w ap senp fin gade videyo a sou YouTube oubyen Facebook, epi w ap download li, mete li sou galri telefòn ou. Epi tanzantan w ap gade, se kòmsi yon travo pratik, jisteman sa w ap aprann nan pou w kapab aprann li. Se vrèman enpòtan sa. Alò fòk mwen di w videyo sa, li p ap fè yon seri de nèg byen non, paske lòske nèg la gen chanèl li, chak jou w ap ouvri l w ap gade li bon pou li, men lòske w download videyo a li p ap bon pou li. Men kanmenm mwen menm se pa sa ki enterese m, se tyen aske ou menm k ap depanse lajan w lan, ou aprann yon bagay. Lè m mete yon videyo epi gen yon bagay anplis ke ou aprann. M ap mande w prete atansyon, rete avè nou, nou pral montre w kòman pou w fè. Imedyatman nou prale sou Google. Ok, nou prale sou, non, non, nou prale sou Facebook. Pa bliye ke nou te di w ke n ap montre w kòman ke w kapab download yon videyo sou Facebook. Pa egzanp, si ke w wè yon videyo sou Facebook, ou ta renmen download li, w ap senp fè sa nou n ap montre w la nan videyo a, epi w ap download li san pwoblèm. Pa egzanp, ou konn wè gen yon nouvèl k ap pase oubyen gen yon enfòmasyon k ap pase epi gen lòt moun ou wè ki pran l sou paj lòt moun mete l sou paj pa yo. Pa egzanp, si videyo a pa gen dwa dotè sou li, ou konn wè moun yo fè l konsa tou. Men ou menm ki bezwen, pa egzanp, yon bagay w ap etidye, ou bezwen pou videyo a pou l sou galri telefòn ou, ou ka toujou gade l lè w vle, menm si w pa gen entènèt, ou kapab fè sa. Ann ale, nou di w ap prale sou Facebook. Pa egzanp, si se sou Facebook videyo a ye ke ou bezwen download li, la nou deja sou Facebook. N ap al gade kèk videyo. Ok. Nou pral gade kèk videyo sou Facebook. E nou ta renmen download. Pa egzanp, n ap pran videyo sa. N ap gade videyo ti granmoun sa. Ok? N ap gade la. E nan ti 3 flèch, nan 3 ti pwen sa yo ki anlè a. W ap klike sou yo menm. Ok? Ou pran 3 ti pwen an, epi w ap desann la. Kote ke ki make e copy link, ou fè copy link lan. Lè w fin fè copy link lan, epi ou tounen back, w ale sou Google. Ou ale sou Google, apre sa, ou lage kopi a. Ok? Ou wè mi kopi a. Nan Google ou lage l la. Kisa? Gon modifikasyon w ap fè la. Ou wè kote ki make www tps 2 pwen slash 3 w pwen. W ap retire 3 w sa yo. Ok, gade pou wè, m ap retire yo. M ap ekri M bazik. Ok, mwen ekri nan plas 3 w yo, mwen retire l, mwen mete M bazik. Apre sa, m voye l ale pou m fè rechèch la. M fè kòmsi se yon rechèch m ap fè. La, wè, aktyèlman la, videyo a monte. Kounye a la, m klike sou videyo a. W ap wè 3 ti pwen nan videyo a, gade anba la. W ap wè 3 ti pwen sou videyo a, w ap klike sou yo. Ou wè, imedyatman w klike sou yo, èske w wè? Li ban m flèch download la, m klike sou download la. Gade anlè nan ekran telefòn nan, w ap wè anlè telefòn nan, w ap wè videyo a ap download. Èske w wè? San pwoblèm, san ke ou pa bezwen okenn aplikasyon pou fè sa. Se trè fasil. Ou pa bezwen okenn aplikasyon pou fè sa. Tou senpleman, nou di ke ou prale sou Facebook. Ok, ou prale sou Facebook. Epi w ap gade videyo ou ta renmen download la. Epi w ap fè kopi link videyo a. Epi w ap prale sou Google. W ap lage link lan, epi w ap efase 3W yo, w ap mete M bazik. Ok, w ap mete M bazik. Apre sa, w ap voye li ale. Apre sa, lè l vin nan sans sa, jan w ap gade ekran la, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo, epi videyo ap download. Kòm m download deja, m pral ouvri l pou nou wè. N a pral wè, videyo a gentan sou galri. M pral sou galri pou nou wè. M pral sou galri kote download. Èske n wè? Èske n wè? Videyo a gentan download. Videyo a gentan download. Èske n wè? Alò, se trè fasil, se trè fasil. Jan ke nou di a, ou menm ou ta bezwen download yon videyo sou Facebook, se trè trè fasil pou download li. Ok, se trè fasil pou download li. San ke ou pa bezwen aplikasyon. Alò, nou pa vle pou videyo a long, e m panse nan yon lòt videyo n ap montre kòman ke ou kapab download trè trè fasil yon videyo ki sou YouTube san ke ou pa bezwen aplikasyon. Ebyen, mwen rete la ansanm avè nou. Se te yon rèl plezi. Ke Bondye kapab beni nou.